Bonjou YouTube, bon mèkredi premye septanm 2020. Di mwa sa byenveni. Konte pou wè konbyen mwa ki rete, konbyen jou ki rete nan ane sa pou l fini. Valè pwoblèm ou rankontre nan ane sa. Konsèy mwen pou ou jodi a, ou pap toujou rete jèn non, ou pap toujou gen menm enèji a, ou pap toujou gen yon tan kap tann ou. Ou menm ki chita kap di wa gen tan, wa gen tan. Gade pou wè jodi premye septanm lan ki sa l vle di pou ou. Èske w gen yon tan vre kap rete tann ou? Ou pap toujou gen menm enèji ou wè w gen jodi a, si w gen 20 tan, w gen 30 an, w gen 40 an. Objektif ou yo pa gen limit, men tan an gen limit. Ou dwe gen yon plan. Ou dwe vini avèk yon plan pou reyalize objektif ou yo, plan ke w genyen yo. Objektif ou gen yo pa gen limit. Ou menm ou gon limit. Ou gen yon limit nan tan ke w genyen an, kisa w ka fè. Paske w pap toujou gen tan e w pap toujou gen menm enèji a. Ou pap toujou rete jenn fanm, jenn gason sou de pye w, mache fè tapaj. Ou pap toujou genyen menm enèji a. Gen yon tan de bwa pye w yo gen pou y ap souke. Yo gen pou y ap souke lè w vle kanpe. Ou men w gen pou l ap tranble. Ou pap gen menm enèji a. Ou pap toujou gen menm enèji a nan vi sa a. Ou gen enèji ou wè w gen jodi a, ou pap toujou gen menm nan. Ou pap toujou gen menm abilite. Ou pap toujou gen menm posibilite yo. Sa w ka fè jodi a, se fè l. Se fè kèk bagay pou w chanje lavi w. Fè sa w gen pou w fè a. Ou pap ka fè l lè w ap antre nan laj. Paske tan an gen yon limit sou li. Nou chak nou gen yon limit nan lavi nou. Tan an ap kite w dèyè, ou menm ki chita k ap di w ap gen tan, w ap gen tan. Si w toujou panse w ap gen tan, yon jou ou gen pou gen tan, men w pap gen enèji. Yon jou, w ap gen kont tan w nan men w, men w pap gen enèji pou fè sa w te gen pou te fè jodi a, sa w te vle fè pandan w te sou de pye w, ou te jenn gason, ou te jenn fanm, ou pa t janm fè l la. So se wè w wè jodi w pa konn demen, ou panse w ap toujou rete jèn. Lè w wè yon moun granmoun ap mache, ou ri l. Lè w wè yon moun ap bwate ma pase bò kote w, ou ri l. Men ou menm ou pa konn jou pa w la. Se pran responsabilite pou fè sa w gen pou fè a. Pandan ke w gen enèji a. Pandan ke w gen enèji ou gen tan fè l. Paske gen yon tan, w ap gen tan w p ap gen enèji. Toujou panse fè sa w gen pou w fè yo. Ou p ap gen menm tan, ou p ap gen menm posibilite yo disponib pou ou. On biznis ou vle kòmanse? On travay ou te bezwen chèche? Yon klas ou te bezwen pran? Se fè yon plan pou w pran l. Paske w p ap toujou gen menm enèji, w p ap toujou gen menm tan. Si w vle retire tèt ou nan mizè, ou vle chanje lavi w, se start fè yon bagay. Mizè fè moun bay manti. Anpil. Mizè fè moun pa respekte moun. Mizè fè moun fè depresyon. Povrete fè moun depresiv. Chak fwa w ap mande prete, fòk ou ogmante manti w ap bay la. Pou jis ou vin pwofesyonèl nan bay manti. Lè w malere, konsèy ou yo souvan pa janm bay valè, yo pa janm ba yo enpòtans. Paske w pa gen yon non, paske w pa gen pou bay. Yo p ap okipe konsèy ou yo. Depi w pa ka foure men nan pòch ou, akonpanye konsèy ou yo, li pa vo anyen. Ou kapab pa gen lajan nan pòch ou, men pa yon moun ki pòv mantal. Povrete mantal fè w egoyis, li fè w jalou, li fè w rankine, li fè w mantè. Gwo venn, lang long. Lè w pòv, tout moun kouri lwen w, paske w pa gen anyen pou yo souse, pou yo rejwi, pou yo jwenn nan men w, yo p ap defann anyen nan men w. Mizè povrete a fè moun pa onèt. Povrete mantal, povrete nan pòch, se sa pou w konbat. Ou gen dwa pa gen lajan, men w se yon moun ki rich an ide, ou se yon moun ki aktiv pou chanje lavi w. Pito pandan w sou de pye w ou jèn, ou gen sante a, ou pa genyen. W ap jwenn prete. Atlis ou toujou gen espwa, bagay yo ka chanje. Ou ka fè yon de travay, ou ka fè 5 djòb, ou kapab chanje lavi w nan yon moman. Men lè w tande de bwa pye yo kòmanse souke, bagay yo lèd wi. Li pa fasil, li pa dous non. Lè w wè bagay yo kòmanse chanje nan men w, ou pa gen enèji, ou gen kont tan w, epitou pou w ap pran imilyasyon, li pa dous non. Pou w pa ka manje, pou w kòmanse zanmi avèk doktè, pou w pa kapab pran swen tèt ou, li pa yon bagay ki dous. Si w bezwen gen yon bon finisman nan vi a, se prepare l. Pa di w ap toujou rete jèn, pa di w ap toujou gen tan nan men w. Tan w wè w gen nan men w jodi a, sa w wè w ka fè a, se li menm pou w fè. Kòmanse fè yon bagay pou w vin mastè ladan l pi devan. Kòmanse fè yon bagay pou chanje lavi w. Ou p ap toujou rete jèn. Jenn fanm, jenn gason, ou p ap toujou gen menm enèji a. Ou p ap toujou gen menm objektif. Objektif nou yo chanje avèk tan. E tan an li menm li p ap rete tann ou. W a di m te di w sa. W a di m te di w sa, ou menm ki chita k ap grennen flenning, ki p ap regle anyen. Chèche yon aktivite w regle. Ou p ap toujou rete jèn. Ou p ap toujou gen menm enèji a. Ou p ap toujou gen menm tan an. Yon jou gen pou gen tan nan men w, men w pa gen enèji. Lè sa w a di si w te konnen. Si w te konnen, pa janm premye pitit. Se dènye pitit li toujou ye. Si w bezwen chanje lavi w, ou bezwen retire tèt ou nan mizè a, se kòmanse fè yon bagay. Start yon bagay. Plan ke w te gen pou 2019, li pa two ta. Menm si se premye septanm, ou ka toujou kòmanse. Ou ka toujou kòmanse. Vrèman, sa pou w fè a, se kòmanse. Depi w kòmanse fè yon pa jodi a, yon pa demen, nan lòt jou yo, w ap wè chanjman k ap fèt pou ou. W ap wè ki valè sa w konnen, ki valè sa ke w ka reyalize. Men si w chita rete w a gen tan, w a gen tan, se gade w ap gad nan mont ou, w ap wè ki lè l ye pou ou. Bon mèkredi, mèsi pou ekout nou, a la pwochèn.